Kòman sa? Nèg poze, granmoun. Ah. Byen kontan ou vin la, papa. Byen la, poze men. Poze, tòg mwen. Men, byen kontan ou vin la, papa. Depi maten la, papa, m gon kou nan mouda m la, men. Sou e ou m t ap tann la menm pou te ka jere m yon ti bwas menm. Menm si se yon pen a kafe m ta desann pran anba menm. Men ou di m papa anpil. Papa w mwen ye? E ben ou konnen menn, depi grangou deyò papa. Jan l ye, jan l ye frè. Fò bay love lan menn. Paske Ayisyen renmen lè w ap ba yo love menn. Pou yo ka jere yon ti bwas. E pa ban m li konsa. Ebyen, kòman m ap jere sa pou baz ou menn? Ay menn, ou wè ti figi m, ti figi m fennen menn. Depi maten m pa ko manje non menn. Pa gen anyen lakay la non menn. Menm si son 15 goud menn, m ta pran yon de pen, yon dola kafe anba menn, li t ap vrèman itil mwen la. Paske ou gen moto w ap bwase menn. M pa sou anyen la non menn. A monchè, w ap blo baz ou menn. Sa vle di, ase chita la, pa chèche travay pou n fè. Epi n konnen n gen yon patnè, l ap brase nan lari a, li te mèt pa jwenn anyen. Bon, konn peyi a pa ofri n anyen menn. Kisa n pral fè pou n travay menn? Epi vin mande, se chita bò lari a sèlman. Bon, pa gen anyen menn, epi w ap blaze baz ou konsa menn. W ap blaze m konsa, pou sa w ap blo m? E pa kolonn mwen ye? Sa w fè sa menn? Pito al nan va wi. A monchè, fò w pa jere baz ou konsa monchè. Si m mande w yon bagay menn ou pa gen, w ap di m ou pa gen, ou pa bezwen ap blaze m konsa, enben pa gen pwoblèm. Baz, lavi a gen revè ladan l. N a kwaze. Sonje m di w sa. N a kwaze. Al gad nan va. Yo, kòman w ap lage m kay la pa la menm? Konn pri a, 30 dola l ye papa. Oh, tout kòb sa menm? Gaz monte. Oh, li pa dlo tout kòb sa. Oh, enben sa m pral fè pou w la? Twòp kòb. W ap lage m pou 15 dola? Ann konkli pou 100 goud pito. 15 dola m ap ba w. 100 goud? A m di w 15 dola. Enben ale, 15 dola. Se pa gen anyen nan lari a, eh. Ki fè m pran 15 dola. M konnen, fò w degaje w kanmenm. Enben ok, depi maten m nan sou wout lan la, m poko ka jwenn anyen. M oblije pran w. Dakò. Yo men. Yo, sa k la, sa k la, sa k la? Sa m ap rive la, eh. Yo, papa, m pa konn si w moute dèyè misye non, papa. Sa misye ap di w la? E mwen ta di m sa menm. Nèg sa yo kidnapè yo, desann tande papa. Oh, e moun sa w te ye la menm? Al chèche yon lòt moto w moute monchè. Bay nèg sa yo kidnapè yo. Depi sou fòm figi nèg sa yo, nèg sa yo nèg yo gen rezo frè. Anvan w rive la frè, anvan w rive Kalabala, nèg sa yo se nèg yo travay papa. Misye pa bon moun tou wi. Depi kilè e pou te vin monte m? Ale tande papa, ale tande frè. Pou nèg sa yo papa ki figi w tande. Al chèche yon lòt. Pa bagay pou fè non. Te di m tanpri. Apre la. Nèg, m gen yon grangou nan bouda m, yon rara ap jwenn nan vant mwen. M di w, jere pou ti bwason m al manje. Ou pa menm fè anyen nan lari a pou fè sa? Sa nan bouda w li ye, frè. Nan bouda w li ye. Mwen menm frè, konsa li ye, bwase m ap bwase. Enben oke. Fò w konn jere. Respè.